N ap di bonswa, bonswa avèk chak moun ki pral gade videyo sa. Nou fè videyo sa aprèmidi avèk yon fyète. Nou fè videyo sa aprèmidi avèk yon fòs, avèk yon anvi. Yon fyète paske nou santi ke nou gen yon pèp ki konn kote l sòti, nou gen yon pèp ki konn rasin li, nou gen yon pèp je l kòmanse louvri. E nou fè videyo sa tou pou n pale avèk premye prezidan oubyen dezyèm prezidan Dayiti an ki se mesye Luis Abinader. M gen enpresyon ke le prezidan de la Repiblik Dominikèn li panse ke se li menm ki prezidan lil de Sendomeng. M panse ke le prezidan de la Repiblik Dominikèn li panse ke non sèlman l prezidan de la Repiblik Dominikèn li prezidan de la Repiblik Dayiti tou. Mister Luis Abinader, ou se prezidan de la Repiblik Dayiti tou? Se yon kesyon pou ou, m ta renmen w reponn kesyon sa a. Èske w se prezidan de la Repiblik Dayiti tou? Avèk ki dwa w genyen pou di nou ke aprè 2 peyi fin siyen de trete e de konvansyon entènasyono, pou ke w di yo konsa ke, pou ke w pase peyi an lòd ke l pa gen dwa sou yon rivyè ki pase anndan lakay li, sou yon rivyè kote l gen plis pousantaj dlo an pase anndan lakay li, ke w pran 11 branch deja, ou pa t janm vin chita yon jou avèk dirijan ayisyen yo lè w t ap pran 11 pa w la. Poutan ke nou menm n ap pran yon sèl ou mande pou n vin di w tanpri oubyen pou n vin priye nan pye w oubyen w di l p ap fèt. Avèk ki dwa? Di m ki ayisyen ki t al vote w lòske w te al poze kandida pou prezidan de la Repiblik Dominikèn oubyen pou lil de Sendomeng? Konbyen ayisyen ki te vote w pou w te prezidan lil de Sendomeng? Oubyen èske w vle ke nou retounen avan 1804? Pou ke kounye a w kapab dirije lil. Kounye a w kapab le prezidan de lil de Sendomeng. Ou chire ak de nesans ke nou te bay lil sa a? Ak de nesans ki te gen libète, egalite, fratènite ladan, ou chire l. Ak de nesans kote ke Jean Jacques Dessalines, Henri Christophe, Toussaint Louverture te bay san yo pou te ekri ak de lendepandans sa, ou chire l. Kounye a la, ou mete nou, ou mete nou kòm se ap di, ou se prezidan de tout, de lil, lil de Sendomeng. Mesye Abinader, avèk ki dwa? Ki dwa ke, ok, ann poze yon kesyon, ki dwa ke nou menm Ayisyen n ta gen pou ap fè yon bagay lakay ou pou n ta antre pou n ta di n pa dakò? Mete w nan plas nou. Sa vle di ou pa pran nou pou moun, ou pa pran nou pou pèp, ou pa pran nou pou nasyon. Paske se yon pil bann chenpanze k ap dirije nou. Paske se yon pil bann 100 nen, 100 vègòy k ap dirije nou, ki pa konn sa k rele peyi, ki pa konn sa k rele fè peyi, ki pa konn sa k rele òganize peyi, ki pa konn sa k rele renmen pèp li, ki pa konn sa k rele renmen lakay li. Se konsa w pran nou. Se ou pran nou pou pil bann timoun, ou pil bann, ou pran nou pou pa menm timoun, ou pran nou pou chen, ou pran nou pou bèt. Paske ou pa respekte nou, ou pa respekte konvansyon ke w te siyen, ou pa respekte trete. E m ap poze tèt mwen kesyon, èske w se yon diplomat? Èske w gen de konseye diplomat? Èske w gen moun ki konn sa k rele lalwa entènasyonal, le dwa entènasyonal? Èske w gen moun ki konnen yo ki pou ta di w konsa ke pou ta klase w nan wòl ou avan ke nou menm antank Ayisyen pou n ta vin klase w nou menm? Pou n ta di w ke dwa sa w pa genyen l. Pa gen moun bò lakay ou ki ka di w sa. Pa gen moun nan gouvènèman w lan ki ka di w sa. Oubyen tou, yo pa pran nou pou moun. Si w pa pran nou pou moun, nou konn sa k fè w pa pran nou pou moun. Se paske moun k ap dirije nou yo pa moun. Paske si yo te moun, yo menm yo te sipoze, aktyèlman la fwontyè a te sipoze boure avèk lame. Fwontyè a te sipoze boure avèk sekirite. Ou pa yo lage ti pèp la konsa, si w vle fè va sou yo pou manje yo, pou manje yo. Ou pa yo lage ti pèp la pou kont yo. Ou pa wè konbyen 1000 sòlda w genyen nan fwontyè a, ou pa wè nou menm nou pou kont nou. Ou pa wè sa. Mesye Luis Abinader. Dwa sa, konvansyon sa yo, trete sa yo ki te siyen ant Repiblik Dominikèn e Ayiti yo. Sa vle di yo te siyen sèlman pou Ayiti, yo pa t siyen pou ou. Yo pa t siyen pou ou. A di ke se te de timoun ou annik parèt ou di yo menm siyen. Yo menm respekte sa, men ou menm ou p ap respekte l. N ap di bravo avèk moun Wanament yo. Bravo avèk tout Ayisyen ki kanpe ki di nou gon peyi, nou gon nasyon, e nou lib, e nou endepandan. Mesye Luis Abinader, si w pa t konn sa, nou endepandan. E se nou k te goumen pou te bay lil Dayiti, lil de Sendomeng endepandans. Si w pa t konn sa, n ap mande w, mande istoryen yo, sa k p ap ba w manti yo. Mande yo kiyès ki te goumen pou lil sa a. Kiyès ki te goumen ki te fè jodi a ou ka prezidan de la Repiblik Dominikèn, kiyès ki te goumen pou li? Lòske la Repiblik Dominikèn te anba men Lespay, lòske la Frans t ap toupizi nou, lil antyè, ke la Frans t ap toupizi. Kiyès ki te goumen pou te bay lil sa endepandans? Mesye Luis Abinader, le président de la République dominicaine, avèk respè, le président de la République dominicaine, pou m pa di le président de l'île de Saint-Domingue, paske mwen se konsa w vle prezante tèt ou kounya. Ou pase Ayisyen lòd lè ou vle, ou fè Ayisyen sa w vle, ou di Ayisyen sa w vle, ou jere Ayisyen jan w vle. On dirait que Repiblik Dominikèn se pitit e pitit madan marye, nou menm nou se pitit deyò. E nou pat janm pitit ou e nou pap janm pitit ou. Nou pat pitit ou e nou pap janm pitit ou paske nou te goumen pou nou te bay lil sa endepandans. San zansèt nou yo te koule pou Sendomeng, lil de Sendomeng, aprè lendepandans ki ta pral rele lil Dayiti tout antyè. Aprè 21 an nou fè, aprè 1804, nou remèt Lespay lil la, paske nou menm nou pa t konn sa nou te vle. Nou menm nou pa t gen destinasyon. E ankò nou te gen de dirijan ki pa t konn kote yo ta prale. Ki fè jodi a ou ka oze ap pase nou lòd. Kounye a ou gen fwontyè pou fèmen. Ou pap di mèsi avèk Christophe. Ou pap di mèsi avèk Toussaint. Ki batay ou te fè? Mwen, depi m ap etidye listwa, m etidye listwa Lafrans, m konn la Révolution française, m konn la révolution, m konn bataille de l'indépendance des États-Unis, m konnen Lafrik te endepandan 1860. Mwen konnen ke gon pil bann peyi, Kiba te goumen pou endepandans li. Nou konnen Venezuela te goumen pou endepandans li. Men vou, vou mesye Abinader, kiyès ki te goumen pou ou? Lè yo t ap maspinen nou, lè yo t ap maspinen nou sou lil de Sendomeng. Ki se Ayiti e la Repiblik Dominikèn, kiyès ki te vin goumen? Ou menm? Mesye Luis Abinader, le gouvernement dominicain, nou kapab di w avèk respè, malgre w pa gen respè pou nou, men nou menm nou t al lekòl, nou fòme. Nou konn sa k rele lè trete entènasyonal. Nou konn sa k rele lè konvansyon. Nou respekte sa yo, nou respekte lè n siyen yon kontra, lè n siyen yon konvansyon, lè n siyen yon trete, nou respekte l. E nou respekte moun, menm jan nou renmen moun. W ap wè sa moun lakay ou ap fè, ap mache bat Ayisyen, ap mache touye Ayisyen, ap mache, w ap wè nou p ap fè l lakay nou paske nou renmen moun. Nou konnen Dominiken avèk Ayisyen se yon sèl nasyon paske nou te sou yon sèl tè, e nou sou yon sèl tè, e nou kondane pou n rete sou yon sèl tè. Nou kondane pou n viv ansanm menm jan le Canada, les États-Unis, le Mexique yo kondane pou yo viv ansanm. Nou kondane pou n viv ansanm. La République Dominicaine et la République d'Haïti kondane pou yo viv ansanm. Nou pap ka disparèt République Dominicaine, nou pap ka disparèt Ayiti. Nou Ayisyen n ap toujou la, Dominiken ap toujou la. Nou konnen gon pil bann Dominiken k pa renmen sa w ap fè a. Paske nou se yon sèl pèp. Dominiken fè pitit avèk Ayisyen, Ayisyen fè pitit avèk Dominiken. Men ou menm, ou vin avèk espri pa w, ou vin avèk ide pa w ke nou pa moun. Men se moun sa yo ke w konsidere k pa moun, se yo menm ki goumen jodi a k fè w ka gen baryè w ap fèmen. Fò w respekte sa. Il ne faut pas être ingrat. Fò w pa bliye premye dlo k te leve la, premye lapli k te leve mayi w la. Si jodi a w ka gen fwontyè, w ka gen pòt w ap fèmen, se gras a san Desalin, se gras a san Tousen. Si jodi. Jodi a ou ka gen fwontyè w ap fèmen, se gras a Kapwa Lamò ki te kanpe devan Wochanbo ki te di boulèt se pousyè, sinon ou t ap stil nan esklavaj, oubyen tou ou t ap pami lè koloni fransèz. Menm jan avèk Giyàn, menm jan avèk Matinik. Ou pa t ap gen dwa pou w ap fè sa w ap fè la yo paske ou t ap nèke yon gouvènè. Ou pa t ap ka prezidan. Ou te ka fè pati de koloni jiska mentenan. Men w bliye. Ou bliye, nou bliye, nou pa konn istwa nou, nou pa konn rasin nou. Nou pa konnen ke si se pèp nwa sa ke n ap imilye la, si se li menm ki te goumen pou te bay lil sa endepandans. Ou gen rezon, mesye Abinabel. Abinadel ou Abinabel, whatever, kòman ou rele a. Ou gen rezon. Ou gen rezon paske nou les Haïtiens lè n ap chwazi, nou chwazi yon pil bann malpwòpte. Nou chwazi yon pil bann sansal. Nou chwazi yon pil bann ensèvele. Mwen m di paske nèg sa yo pa gen wont. M ta renmen ke gen moun ki pou tradui videyo sa pou mesye Abinadel. Se paske moun, se paske nèg sa yo pa gen wont. Si yo te gen wont, yo t ap wè kòman moun fè peyi. Si yo te gen wont, yo t ap wè kòman Likrèn kanpe fas a Larisi. Likrèn genyen prèske 46 milyon dabitan e Larisi genyen 120 konbyen milyon. Larisi gen pi gwo zam ki egziste nan mond lan. Men Likrèn aktyèlman la, l ap bat Larisi. Si nou te gen peyi, si nou te gen moun ki t ap dirije nou, si nou te, tankou Izo renmen di, tankou Babekyou renmen di, lòt gang yo renmen di parèy yo, se son de fatra. Ce sont des fatras qui sont en train de diriger Haïti. Des hommes sans colonne vertébrale. Pral diskite avè w. Kisa yo pral diskite avè w la? Kisa yo pral diskite? Ok, ki diskisyon nou pral fè sou yon trete ki siyen deja? Lòt ap fè 11 pò yo. Konbyen fwa w te vin chita avèk Ayiti, ou te vin di èske yo dakò? M pa wè okenn diskisyon diplomatik ki pral fèt la. Nou pa moute sou tè w. Nou pa moute nan tèritwa w. Nou pa al pèse dlo nan tèritwa w. Nou pèse dlo nan tèritwa pa nou. Nou granmoun. Nou granmoun! Dirijan sa yo bay kè plen. N ap gade pou n wè swadizan moun ki te di yo avoka pèp ap vin antre an katchimimi pral fè negosyasyon. Sou ki dwa w pral fè negosyasyon mon frè? Sou ki dwa w pral pale sou pèp ayisyen? Ki dwa w genyen? Ki sa w ye? Ou pa santi w lèd, ou pa santi w sal? Mwen m ap mande dirijan ayisyen èske yo pa gen pitit, yo pa gen madanm? Èske ni pitit ni madanm yo sanwont menm jan avè nou? Yo, lontan, lontan lè w ap pale de yon moun depi w di l sanwont li bese je l. Ayiti kounye a lè w ap pale de dirijan ou trete yo de tout sa k gen nan mond lan, yo pa gen wont, yo pa gen jèn, yo pa moun. Menm ke w te di yo vòlè, ou te di yo sanwont, ou te di yo p ap janm remèt demisyon yo. Yon pil bann chen k lage peyi an bay gang, bay sansal parèy yo. Yon peyi ki te si bèl. Yon peyi ki te pwòp. Ekskize m mezanmi pou vokabilè m yo. Yon peyi ki te pwòp kounye a yo lage l bay kochon. Mwen m ap mande ke dirijan sa yo èske se kochon n ye? Peyi an sal, peyi an plen fatra. Lè Dominiken ap gade nou donk, e ban m di nou, eta lakay nou, se eta figi nou. Menm jan figi nou, menm jan peyi nou plen fatra, se konsa yo gade nou, yo gade nou tankou bann fatra. Ou wè Izo toujou di, Izo di se fatra nou ye. Paske nou se fatra vre, paske menm Izo la nou pa ka mache pran l. Men pil gang yo la, e Ti Lapli ap touye yon pil bann moun nan Kafou Fèy, nou pa ka pase, nou pa ka mache pran yo vre. Nou se son de fatra. Men bay moun ki kapab dirije peyi sa a. Tout nasyon, lè vakans yo ka al nan peyi yo avèk lòt nasyon, yo ka mande w pou al vizite peyi yo. Ou menm lè w ap gad peyi w nan televizyon, w ap gade l nan nouvèl, se fatra, se labou. Men mesye gad figi nou. Nou p ap fon lekòl. Se sa k fè jodi a Repiblik Dominikèn ka kanpe konsa. Tout timoun nou yo al etidye nan Repiblik Dominikèn. Nou p ap fon inivèsite. Menm yon bon lopital, lopital jeneral la gen konbyen ane depi l ap konstwi nou pa janm fini l, bann salòp. Dominiken gen rezon l, Luis Abinader gen rezon l. Se kochon n ye. Kisa n fè pou peyi an? Nou santi n pwòp? Ap bwote lajan, fè lajan, al envesti an Repiblik Dominikèn. N al achte gwo otèl, fè gwo restoran. Nou gen gwo otèl nou, gwo restoran, gwo se lè n ap pale. Mwen gen Airbnb an Repiblik Dominikèn, mwen gen restoran an Repiblik Dominikèn. Abinader pou fout sezi tout. Sezi tout! Paske se malpwòpte yo ye. Yo p ap envesti lakay yo, yo p ap netwaye lakay yo, pito ap kite gang kraze lakay yo. Yo pito ap kite fatra, labou, depi w de, mwen menm m al Repiblik Dominikèn, m te konn al Repiblik Dominikèn, aktyèlman la m ap fout chire viza. I don't want it. Menm vizite, menm vizite m pa dwa janm al vizite Repiblik Dominikèn. Paske yo pran nou pou fatra. Yo pa pran nou pou anyen. Imajine w byen ke nèg la gon peyi nan men l. Li p ap netwaye l. Li p ap fè yon mache. Li p ap fè yon lopital. Li p ap konstwi yon lekòl. Li p ap konstwi yon wout. Li p ap fè anyen. Epi y ap pale w de 1804, oh, Desalin te sesi, Petyon te sela, sela. Nou gon yon sèl grenn èpòt depi sou Divalye. Nou gon sèl grenn stad. Sa vòlè yon pil bann lajan, di w li fè 25 stad. Men mesye, lajan sa ap fout pete fyèl nou. Lajan sa ap fout pete fyèl pitit nou. Lajan peyi sa nou pran n ap manje a, l ap pete fyèl nou. Si Ayiti gen ougan, si Ayiti gen manbo, si Ayiti gen vodou, aktyèlman la, ta sipoze gen gwo seremoni k ap fèt nan mouda nèg ki vòlè kòb peyi an. Se pa sèl nan mouda Abinader, se pa sèl nan mouda Dominiken. Men fò n fè gwo seremoni nan mouda nèg ki manje kòb peyi an, nèg 25 stad yo. Nèg k al fè pon ki di se wout anlè yo fè yo. Nèg ki vòlè kòb Petro Caribe yo. Lage lespri Desalin nan mounda yo, lage lespri Petyon nan mounda yo, lage lespri Tousen nan mounda yo. Pèp lan pa merite sa. Pèp lan pa merite mizè sa, l pa merite kalamite sa pandan ke nou menm n ap touche pediyèm. N ap touche lajan pou chen nou. N ap touche lajan pou n bay ti mennaj nou. N ap moute, n ap touche lajan pou n achte machin. Epi pou n pran tout kòb peyi an, n al envesti l Sendomeng, n al envesti l nan lòt peyi. Abinader rann mwen yon sèvis mon frè. Malgre m ta pale avè w yon fason paske w fè m nève, padon, e pa padon non, ou fè m nève. E toutotan w kontinye nan menm lanse a, w ap nève m pi mal toujou. Sezi mezi se byen. Gwo tanta, gwo potansyèl ayisyen w konnen k al fè nan peyi yo. Sezi yo! Senatè k al fè byen nan peyi w, sezi yo. Minis k al fè byen nan peyi w, sezi yo. Ansyen prezidan k al fè byen nan peyi w, sezi yo. Epi w fout sezi yo. Pran yo. Paske se yon pil bann sansal yo ye. Ou pa ka ap fè kòb nan yon peyi lè fini pou ap envesti l nan yon lòt peyi. Li pa fèt. Se peyi w li ye, ou se ayisyen. Se la w fè kòb lan. Lè w pran l w al envesti l an Repiblik Dominikèn, ki ayisyen k sèvi ladan? Ki ayisyen k benefisye ladan? Konbyen jèn ou bay travay? Epi w ap di jèn tonbe nan gang? W ap di jèn tonbe nan vòlè? W ap di jèn tonbe nan sesi, jèn tonbe nan sela? Ou p ap envesti nan peyi a pou ouvri yon otèl pou ba yo travay? Ou p ap ouvri yon restoran pou yo travay? Ou p ap ouvri yon barbershop pou yo travay? Ou pran tout kòb ou w al achte kay an Repiblik Dominikèn, w al fè Airbnb an Repiblik Dominikèn, w al pote lajan bay gouvèneman dominiken an? Se nòmal. Se nòmal pou l fèmen èpòt. Se nòmal pou l fè, pou l di moun p ap moute bis yo, Ayisyen p ap moute bis. Se nòmal pou l di w avyon p ap vole. E avyon dominiken p ap, avyon ayisyen p ap pase nan espas ayeryen dominiken an. Poutan, elikoptè dominiken ap antre, elikoptè lame ap antre nan espas ayeryen nou an. Kot minis de la defans lan? Kot minis jistis lan? Kot CSPN nan? Kote direktè jeneral de la polis la? Mesye! Mesye kote nou? Vous n'avez pas honte? Nou pa wont? Mesye ki responsab sekirite ayisyen, sekirite Ayiti, ti bout tè sa ke Desalin te goumen pou nou an. Li te di whatever blan, whatever moun ki atake nou an, sanl dwe sèvi kòm angrè. M dakò avè nou wi. M dakò avè nou. Ayiti pa peyi nou. Gon pil bann bagay Ayisyen n ap gade k ap pase, se pa se yon sèl rezon k fè l ap pase. Ayiti pa peyi moun k ap dirije nou yo la. Pitit tout aletranje. Tout byen yo aletranje. Yo pa gon grenn, yo pa gon pye bwa plante Ayiti. Paske se fin fè lajan an al nan peyi yo. Doub nasyonalite, trip nasyonalite, kote w wè yo la yo ka al nan tout peyi, yo ka al viv nan tout peyi, yo gen kay nan tout peyi. Apre sa yo rele peyi pa w la, ke y ap dirije an, ke kòb taks ou ap peye yo a, yo rele li teritwa pèdi. Yo rele peyi pa w la teritwa pèdi. Kot diyite sa a Chandel ap chante an? Kote diyite sa a? Kote san Desalin sa a? Desalin, Kristòf, Tousen, kote nou ye a, si lesyèl ban nou pouvwa, e m swete lesyèl ban nou pouvwa, mezi se moun ki kanpe kont Ayisyen nan moman sa a, se pou nou pran pouvwa e pou n aji avèk yo. Nou mande tout zansèt nou yo, atravè kosmos la, tout zansèt nou yo, atravè lespas, tout zansèt nou yo, lespri zansèt nou yo kote yo ye a. Depi se yon moun ki kont baraj sa a, depi se yon moun ki kont kanal sa a, depi se yon moun ki kont pèp ayisyen, ke nou fè sa n gen pou n fè avèk yo. Ke nou fè, si nou vrèman nou gen yon espri vre, si gen yon, si espri sa yo egziste toujou, ke nou jere moun sa yo. Paske nou te di, dans nos rangs point de traître. Dans nos rangs point de traître. Du sol soyons seul maître. Dans nos rangs point de traître. Du sol soyons seul maître. Nan mitan nou pa sipoze gen trèt. Paske ti bout tè sa se pou nou li ye. Ti bout tè sa nou dwe goumen pou li, nou dwe bay vi nou pou li. Kot revolisyonè yo? Kote nou? Ann bay patisipasyon pa nou jan n kapab. Moun Wanament, m ap mande, m ap redi sa ankò. M wè Bsap, m wè ti kal sa yo voye yo nan fwontyè ap pran pòz ap voye ti kal, ti kal, ti kal, valè nèg lame dominikèn m wè anndan fwontyè sa, m wè se de twa grenn polisye, de twa ti grenn, lè konsa lame te, lame Dayiti te sipoze deplwaye, te sipoze pat gen kote pou kanpe epeng, epi pèp la ap travay dèyè do l. Te sipoze lame, tout kò yo, te sipoze nou pran mezi sa n kapab, deplwaye, epi pèp la ap travay. Nou wè pèp la ap travay pou kont li. Si lame dominikèn di y ap anvayi, pa gen anyen k pou pwoteje pèp la. De twa ti grenn besap nou wè la yo, se de twa katouch blop y ale. Pa gen anyen pou pwoteje pèp la. Epi yo lage nòt, yo di yo apwouve, yo dakò, yo vle l. Men si w vle l, ministè de la defans, voye lame al pwoteje nou. Ou wè jan dominiken ap deplwaye, ap deplwaye nèg sou fwontyè lan. Si w vle l, CSPN, mesye Ariel Henry, voye, pase lòd pou ke yo deplwaye lè kò espesyalize sou fwontyè lan. E n ap di Bsap, n ap di ti kal nèg ki la yo, mesye, m panse ke nou se militè. Militè pa parèt fal yo konsa devan zam. Mesye, nan moman sa, al gade, ban m di nou yon bagay, al gade gè Ikrèn nan avèk Larisi, n ap wè kòman Ikrèn, lòske Larisi te fèk atake Ikrèn, Ikrèn pa t gen anyen nan men l, kòman l te kanpe. Se pyèj sou pyèj, tou ap fouye. Tou ap fouye, nèg ap kanpe nan tou. Paske lè nèg la tire sou ou, omwen fòk ou ka ou pare yon de twa bal avan. Avan si w gentan pran yon grenn menm ke w mouri, ou konnen w mouri avèk yon grenn. Men n pa ka parèt fal nou kanpe, pèp la kanpe bò kote nou, nou parèt fal nou, pa gon mi k moute, pa gon nèg ki kanpe dèyè yon mi, pa gon, si nèg yo fè va sou nou, tout moun ap fè va, y ap kouri tou. Pèp la kanpe, m wè se rara y ap danse, yo pa gon baton nan men yo, yo pa gon wòch nan men yo, yo pa gon boutèy nan men yo, pa gen anyen nan men yo. Lè Dominiken ap gade konsa, y ap wè nou san defans. Nou chita n ap rele lwa, wi m dakò. Wi m dakò vodou an, vodou an itil paske Boukman te fè Bwa Kayiman. Boukman te fè Bwa Kayiman. M dakò avè nou. Men nou pa ka ret kanpe konsa. Nou pa ka ret kanpe konsa, fòk gen de tranche. Fòk menm pèp lan sipoze dèyè do nou. Epi nou menm gen de tranche, gen de mi k moute, gen de sak sab. Fò m wè nèg kouche sou sak sab, nèg chita sou sak sab, epi nèg mete yo an pozisyon de konba. Paske la Repiblik Dominikèn an pozisyon de konba. Lè nou fin fè kanal la, nou panse Dominiken ap gade nou konsa k ap vide dlo? K ap voye dlo epi n ap rele, wo, men dlo, nou panse sa? Mezanmi fè video sa mache pou mwen. M pa konprann jan ke nèg Bsap yo kanpe, just kanpe epi parèt fal yo. Polis nasyonal, de twa ti grenn polisye k parèt yo, just kanpe parèt fal yo. Mesye, je ne suis pas dans l'armée, je ne suis pas dans les forces armées. Men kanmenm, fò n fè yon lojik. Nou pa enbesil. Nou pa enbesil, n al lekòl. Nou gad fim. N al lekòl, nou gade dokimantè de Likrèn avèk Larisi, nou wè kòman Ikrenyen yo kanpe, tout sivil, tout moun ap prepare, sa k ap prepare bout bwa, sa k ap prepare manchèt, sa k ap prepare bagay, pou si Ris yo apwoche sou yo, ou omwen menm ke se yon grenn ki te touye yon grenn Ris, omwen gen yon grenn Ris ki pa la ankò. Omwen gen yon grenn Ris ki pa pral atake yo ankò. Men nou menm nou kanpe, m wè se rara poudou poudou. An lè Dominiken ap deplwaye sou nou, se rara l ap deplwaye, pa vre? Lè Dominiken deplwaye, premye sa n ap fè se kouri n ap kouri, depi nou kouri tou, sa w tande a tou nou fini wi. Depi tout pèp lan kouri nou fini wi, paske se youn ap moute, nou youn ankò ap touye lòt, paske youn ap moute sou lòt, youn ap mache sou lòt. Non! Sipoze gen de baraj ki kòmanse fèt, de tou, pou si machin Dominiken yo ap vini pou yo tonbe nan tou an. Sipoze genyen l. Sipoze kòmanse gen de pyèj, de pyèj ki kouvri avèk fèy lannuit, si yo vle si atake nou nan nwit, pou yo tonbe anndan tou an. Pèp lan ap travay san sekirite. De twa ti grenn Bsap sa yo k la, an ti bout zam, yo pa menm gen. Pou mwen menm, nèg Bsap yo m pa menm kwè yo ka fè 3, 5 minit ap tire avèk lame dominikèn. M pa kwè yo ka menm fè 5 minit ap tire avèk lame dominikèn. Pou dabò si lame dominikèn anvayi nou, jan nèg sa yo kanpe la, ti nèg sa yo m wè la, se kouri y ap kouri. An pou nou menm Toussaint Louverture se konsa l te kanpe, ou pa wè lè l te nan fò lan, li kanpe anndan fò a, li di, tout moun ki vle ki li, pa Toussaint Louverture, si je me rappelle bien, youn nan zansèt nou yo, mwen pa raple m, m pa vle an fè erè nan live lan, youn nan zansèt nou yo, li te kanpe anndan fò a, si je me rappelle bien, Dessalines ou si je me rappelle bien, m pa sonje kiyès, men n a raple mwen lè nou fin gade nan kòmantè yo, li kanpe anndan fò a, li di, tout moun ki vle mouri, ki vle mouri lib, ret anndan an. E tout moun ki vle tounen nan esklavaj sòti. E pa t fal yo yo te parèt bay Rochambeau. Si yo te parèt fal yo bay Rochambeau, Rochambeau t ap blende yo anba katouch e jodi a nou te gen dwa pa t gen Ayiti sa a lib. Men yo te anndan yon fò. Yo te sekirize. Yo te konnen kote yo ye a. Lè nèg yo antre, nèg yo ap touye anpil ladan yo, men y ap touye anpil nan nèg yo tou. What the fuck is it, guys? Sa sa ye? Se lame nou ye, se kò sekirite nou ye. Nou pa ka parèt fal nou konsa. M pa wè okenn, m ap gad videyo, m pa live, m pa wè okenn tranche, m pa wè okenn mi, m pa wè okenn blòk moute. Omwen menm se yon bal 45 ti nèg yo fè sou nou la, n a pwoteje pèp lan. Nou pa pwoteje pèp lan. Nou pa pwoteje pèp lan menm. Nou pa wè. Sa k fè lapolis pa ka antre nan vilaj? Paske gen pyèj. Ou wè la ti vilaj lapolis pa ka antre ladan? Depi y antre yo tonbe nan tou. Paske gen pyèj. Ebyen si ou pa kounye a lapolis oblije se etidye y ap etidye, e a vilaj yon ti bagay lapolis te ka pran fasil, bon li oblije ap etidye plan pou l antre. Ebyen se menm jan sa tou, si dominiken wè lè li k pase machin li brrr, epi l kapab antre, ebyen l ap wè nou fèb. Fò n demoutre, fò n itilize sèvo nou, nou pa gen zam, nou pa gen anpil zam, nou pa gen anpil bal, men kanmenm, nou gen sa k rele sèvo, nou gen sa k rele tèt. Fè mesaj la pase. Nèg BSAP yo. Nèg ti polisye yo voye al pot fal nou ale yo. Fò nou pwoteje tèt nou. Mwen kòmanse fouye tou. Kòmanse mete pyèj. Kòmanse mete de baraj. Kòmanse mete bagay lè machin nèg la ap vini li ka frape ladan l, li ka chavire l. Si lame dominikèn vle soti pou l atake nou. Nou san defans avèk ti bout zam nou n ap parèt, n ap fè cho a ble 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 ble, n ap fè cho a ble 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 ble. What the fuck? Le jour que je serai un chef dans ce pays, un chef, le jour, regardez mon visage, regardez mes yeux, jou m chèf an Ayiti, et je le serai, jou m chèf an Ayiti, le monde entier ap respekte peyi sa. Jou m chèf an Ayiti, le monde entier ap respekte peyi sa. E peyi sa, l ap pwòp. Peyi sa ap bèl. E m bay le monde entier defi ke m ta chèf nan 1 an, nan 12 mwa, m chanje Ayiti sa. Nan 12 mwa, m fè Ayiti sa vin yon lòt peyi. E si Ayiti sa pa vin yon lòt peyi nan 12 mwa, m ap siyen yon pak avèk pèp ayisyen. Mete m sou yon plas piblik, koupe tèt mwen. Jou mwen ta chèf an Ayiti, si nan 12 mwa Ayiti pa chanje figi, se pou pèp lan mete m sou yon plas piblik e koupe tèt mwen. Paske nou kapab. Notre devise c'est l'union fait la force. Deviz nou se ansanm, ansanm, ansanm nou fò, yon sèl nou fèb. Pèp Wanament m ap kite nou la, m ap di nou kontinye goumen. Menm ke vanipye ki nan gouvèneman yo, menm ke sansal ki nan gouvèneman yo pa voye èd ban nou. Men m ap mande nou, kontinye mete komite a. Mwen menm, si ke mwen gen kontak komite an, m prè pou m met minit pou anviwon 10 moun nan komite an chak semèn, pou jiskaske kanal la fini. Ilimite, minit 7 jou, semèn, ilimite pou 10 moun nan komite an. Chak semèn, mwen prè pou yo kapab pale. Nimewo pa m se 9 29 3 55 70 73. Fòk kanal la fini. Fòk Ayiti jwenn manje. Fòk nou ka met manje nan plat timoun nou yo. Paske papa m se te yon peyizan ke l te ye. Papa papa m se te latè l te konn travay lontan. Yo di w latè te konn bay manje. Fòk Ayiti ka bay tèt li manje, se sa k ap fè w granmoun. Lè w granmoun se lè w pa al pote plat ou bay vwazen. Lè w granmoun se lòske w ka manje lakay ou. Lè w granmoun se lòske w ka bay tèt ou sa w bezwen, se sa k rele lè w granmoun. Pèp Wanament lan, si Jean Jacques Dessalines te pè mouri, Toussaint Louverture te pè mouri, Toussaint te pè mouri, jodi an nou pa t ap gen Ayiti ke n genyen jodi an. Jodi an nou pa t ap genyen drapo sa a ke nou genyen jodi an. Kontinye travay lan. Travay lan p ap kanpe. Travay lan p ap kanpe. Menm jan Boukman te di, menm jan Toussaint te di, plant, plant libète sa a. Plant libète sa a. Plant libète sa a ke m gentan plante. Grenn libète sa a ke m gentan lage nan mitan esklav sa yo. Nan mitan pèp Dafrik sa a. L ap repouse. Menm ke jodi a m ta mouri, menm ke jodi a w ta mouri, men pitit pitit nou, pitit pitit nou, y ap gen pou yo jwi de manje sa a. Nou konnen ke kanal la pa pral ban nou manje demen, men jou l ap ban nou manje a tou, n ap gen manje nan plat nou. N ap gen manje nan, n ap met manje nan plat pitit nou, n ap sispann al achte grenn bagay pouri an Repiblik Dominikèn. Kite yo pouri! Kite yo fout pouri! Nou gen lajan nou nan men nou. Sa k genyen? Nou pa ka fè, nou pa ka fè komès avèk Meksik? Nou pa ka fè komès avèk Jamayik? Nou pa ka fè komès avèk Kiba, avèk Venezyela? What the hell? Dominiken pa vle fè komès avèk nou. N ap mande avèk antreprenè ki an Repiblik Dominikèn yo. Nèg ki kite peyi an. Nou konnen, m konn sa k fè nou kite peyi an wi. Se espre yo te fè pou yo te kraze, mete gang a goch, a dwat, nou menm, pou n te ka kite peyi an pou n al fè, pou n al pote lajan bay ba yo lòt bò a kote yo ye a. Ok? M ap mande antreprenè sa yo. Pil bann antreprenè sa yo, kòmanse antre Wanament, kòmanse antre Okay, kòmanse antre Jakmèl. Menm ke nou pa ka fè, kite Pòtoprens pou sansal yo. Kite Pòtoprens pou sansal yo, kite Pòtoprens pou gouvènman sansal sa, sanwont sa, sannen sa. Kite l ba yo kraze. Nou gen 9 depatman. Se depatman Lwès an n kite l bay tenten yo. Nou ka devlope lòt 8 depatman yo. Se Se envestisman ki devlope zòn. Se pa zòn nan k ap devlope pou kont pa l. Se envestisman ki devlope zòn. Aprann sa. Yon tè pa devlope pou kont li. Se moun ki devlope zòn. Se envestisman ki devlope kote w ye an. Sa ale l fè yon otèl. Lòt la vini l fè yon mache. Lòt la vini l fè kay pou anfème. Lòt la vini l fè kay pou vann. Lòt la vini li fè yon kenkayri. Lòt la vini li fè yon boutik. Se tout yon ansanm ki devlope zòn nan. Lòt la vini l gen dwa di se yon pak de je m ap mete. Lòt la vini l gen dwa di se yon mòl m ap mete. Sa w tande a tou, zòn nan devlope. Se konsa la Repiblik Dominikèn devlope. Se konsa tout peyi dan lemonn devlope. M ap gade pou m wè mwen menm kote m ye an. Gen de zòn, gen de zòn, ou pa t ap janm panse si t ap gen vi la. E poutan gwo bilding ap moute. Ou anpil kay ap moute. Premye sa yo fè, yo mete yon mòl. Yo mete yon restoran. Yo mete yon magazen. Epi yo di, apre mòl, magazen an, apre mache a, men kisa n ap mete? N ap mete kay pou moun abite. E depi zòn nan fin devlope, ou prèske pa ka peye kay la non. Se konsa. Aprann devlope zòn ou. Ou menm ki soti nan Nip, sispann pran kòb ou al envesti an Repiblik Dominikèn, al envesti l nan Nip. Ou menm ki soti nan Jakmèl, sispann pran kòb ou al envesti Repiblik Dominikèn, al envesti l nan Jakmèl. Ou menm ki fè kòb ou Jeremi, al envesti l Jeremi. Ou menm ki soti Jeremi, ou menm ki soti, kòman di, Grand Rivière du Nord, ou menm ki soti Leyogàn, ou menm ki soti Senmak, ou menm ki soti Lazil, ou menm ki soti nenpòt kote ou soti an. Al devlope zòn ou ak kòb sa. Sispann Repiblik Dominikèn, sispann bay Repiblik Dominikèn lajan nou, vant nou, kay nou, kòb nou. Manyen, manyen 5 pwofesè, 10 pwofesè. Ann manyen mete tèt nou ansanm, ann fè biznis ansanm. Nou kapab. Se pou m di w, jwif yo nou tande ki genyen, ki posede plis kay nan Lèzetazini. Se tèt yo yo met ansanm wi. Se pa yon sèl jwif k achte yon bilding non. 10 jwif gen dwa met ansanm y achte yon bilding wi. Poukisa 10 ayisyen pa ka met ansanm pou fè yon biznis? Depi nan Ginen ti nèg trayi nèg, e poutan w gen endepandans. Depi nan Ginen ti nèg trayi nèg, poutan w te gen lame endijèn. Depi nan Ginen ti nèg trayi nèg, poutan si nou ou se premye pèp nwa ki endepandan su latè. E pou premye, depi nan Ginen ti nèg. Manti! Sa se fout manti, e pa vre. Nou ka met tèt nou ansanm. Pa gon kote k pa gen trèt. Menm an Ikrèn, se chak jou wi, gouvèneman ikrenyen la ap retire trèt pami l. Menm kou menm nan gran peyi yo, Lafrans, le Kanada, Lèzetazini, le Meksik, se tout, toujou gen trèt. Menm Jezikri te gen trèt pami disip yo wi. Menm Jida te trèt Jezi wi. Pyè te trèt Jezi wi. Kounye a m pral di, oh nan ginen ti nèg trayi nèg, m pa vle Ayisyen, m pa vle fè biznis Ayisyen. What the fuck is it? M ap kite nou la. Mezanmi, fòk nou pwoteje pèp lan. Pèp la ap travay san pwoteksyon. Si Dominiken di, ha! Pa gen anyen apre sen lèzanj yo k pou pwoteje nou. Aprann pwoteje tèt nou. Konstwi baraj. Lè m di baraj, e pa bay dlo non, konstwi gwo mi. Fòk gen siman k ap konstwi mi. Mi ki gen tou ladan, tankou nèg bandi yo fè l lan, fè dèva. Si Dominiken atake nou pou n ka reponn. E pou n ka reponn an granmoun. N ap reponn avèk zam, n ap reponn avèk vodou, n ap reponn avèk dyab yo tou. Sa k konn priye, priye. Sa k konn jete dlo, jete dlo. Bondye pa bay pitit pèn ni san sekou. Bondye p ap kite n ap soufri epi pou l kite lòt pèp ap mache sou nou konsa. Jou an gen pou l rive, jou an la wi. Jou an la. Sansal ki vòlè kòb sa yo jou. Le jour que je serai le président de ce pays. Le jour que m ta yon bagay nan peyi sa, gad figi m byen, gad zye m byen. Jou m ta yon bagay nan peyi sa, sansal ki vòlè kòb peyi sa. Nou p ap ret yon dola nan dèyè pòch nou, n ap renmèt tout. N ap renmèt tout. Menm ke nou mouri, menm pitit nou ap renmèt lajan an. Sansal sa yo. Nèg ki vòlè kòb Petro Caribe yo. Nèg ki vòlè kòb CIRH lan aprè tranbleman de tè lan pou te rekonstwi Ayiti an. Nèg ki t ap vòlè depi 1986 yo. Nèg ki t ap vòlè oparavan, oparavan. M pral dèyè zansèt nou, m pral dèyè ras nou, m ap retrase nou. N ap renmèt tout kòb yo. E n ap peye pou sa. Paske nou fè peyi sa mal twòp. Nou fè ke ti pèp la, nou fè y ap imilye l. M ap gade Ayisyen k ap di, "Yo tengo mi papel, yo tengo mi papel." Epi y ap antre, "Yo tengo mi papel." Ki kote la Repiblik Dominikèn? La Repiblik Dominikèn, ban m di w, Repiblik Dominikèn, lè w al ladan se mason. Eskize m pou sa m pral di an, medam yo podyab. Yo te ka viv nan peyi yo, men yo oblije al vann kò yo. Sa k pa vle redi di yo, yo oblije al vann kò yo pou yo kapab bay tèt yo manje. Yo oblije al fè sa k pa bon pou y al bay tèt yo manje. La Repiblik Dominikèn, ki pa gen okenn anyen pou ede w devlope a. What the fuck is it, guys? But n ap fini konsa pou n di mèsi. Mèsi gouvèneman ayisyen an. Mèsi avèk tout gouvèneman, tout senatè, ansyen depite, ansyen senatè, ansyen majistra, ansyen minis. Mèsi, mesye. Mesye, mèsi. Mèsi pou kote n lage peyi sa. Men yon jou, menm ke n sou breka, menm ke n sou chèz woulant, I promise you that, guys. Nèg ki fè peyi sa eta sa, kote se kochon k ap manje moun atè, yon jou n ap peye l. E n ap mande avèk tout nèg ki gen tout veteran ki te nan lame amerikèn yo, ki se Ayisyen k renmen Ayiti, al bay moun Wanament yo kout men paske yo bezwen sekirite. Se pa sèl lajan yo bezwen, yo bezwen taktik, yo bezwen teknik, yo bezwen pozisyon de konba. Yo bezwen tout bagay sa yo. Al ba yo, al bay pèp la fòmasyon. Mwen di w, an Ikrèn la, aktyèlman la, prèske tout moun konn sa k rele konba. Prèske tout moun konn sa k rele kòman yo defann tèt yo. Al bay pèp la fòmasyon. Fanm kòm gason, al ba yo fòmasyon. Al ede yo konnen ke menm si ame, menm si yon kout bwa, kòman pou yo tire, nèg ki konn fè karate. Al ede pèp sa goumen. Al ba nou fòmasyon, al ba yo fòmasyon, al ede yo. Pèp Wanament, kenbe la. Ayisyen, kenbe la. On jou, l ap jou. Mwen kite nou avèk san Desalin nan, espri Desalin nan, espri Toussaint Louverture lan, espri Christophe lan, espri, lè m di Christophe, m ap pale de Henri Christophe, espri Pétion an, espri Biassou, espri Kapwa Lamò, avèk espri Rigaud, espri tout rès nèg ki te goumen, tout lame endijèn ki te goumen pou te met fransè yo deyò. Mwen kite nou avèk espri sa. Pandan ke m ap di, Mister Luis Abinader, you are not the Haitian president. Mister Luis Abinader, you are not the Haitian president. You are the Dominican Republic president. We respect that. Respect us and we will respect you. Will respect us and we will respect you. I hope you understand. I hope you understand. I hope, sir, you understand. This is our country. This is our nation. This is our flag. You have to respect that. Sir, we're not going in your country to do what you are doing right now in our country. Mr. Luis Abinader, we are not going in your country to do what you are doing now in our country. Please stop. Please stop. Please stop. Please, sir, stop it. We are brothers. I'm not talking about you now. I'm talking about the people of the Republic Dominican. We are brothers. We are sisters. We are family. We want to live in peace. We want to live together. We want to share what we have together because we love each other, because we have family together, because we're going to spend our life together in the same island. Mr. Luis Abinader, stop it. Stop it. Stop it. This is the time for you to respect the Haitian people. This is the time for you to respect us the same way we respect you. We respect your country. We respect your people. You have to respect our country. You have to respect our people. You have to respect our flag because we are free. We did fight for the freedom. We have our freedom and we will stay free. I hope you understand, sir. Thank you. May God bless Haiti. May God bless the Dominican Republic without you. May God bless our nation. May God protect our nation. May God bless the world. In the name of Jesus. Thank you so much. la patrie chérie. La perle des Antilles.